Hello tout moun, sa k ap fèt, sa k ap fèt, y'all already know who is this? Nanouklin. Anfèt, jodi a, se yon ti videyo pou al montre nou yon transfòmasyon de cheve yo. Cheve yo pa nan yon bèl eta ke sa. E m pral montre nou youn nan fason ke m itilize lwil la Veli a tou. Donk, sa n ap tann? Ann nou ale. Avant même de regarder la vidéo, je vous demande de subscribe. Pou kòmanse, mwen mete lwil la Veli a nan tèt mwen. Mwen renmen metòd sa, m pa pèdi anpil tan, m pa trase, m jis mete l. Li touche tout cheve m, ok. Apre sa, mwen mase l. M renmen efè lwil la Veli a fè nan cheve m, franchman. Mase, mase, mase. Hou! E pati m pi renmen. Tèt mwen konn grate, li tou vite grate. Dezole. Apre sa, m ap trase, m ap trase l pou m retire on bò devan epi pou m kòmanse fè chwa pa dèyè, ok. M make sure ke m byen trase l. Apre sa, m mare l avèk yon elastik pou l pa melanje avèk rès pati cheve a. Mwen itilize Eco Gel Black Castor Oil. M te kòmanse itilize vè la, oliv la. M chanje, m deside fè yon nouvote, ok. Mwen aplike l nan tout cheve m. Make sure ke nou demele cheve nou, ok, pou n pa gen twòp difikilte pou chou a te ka byen plat. Apre sa, mwen byen bwose l, mwen mare l avèk yon ti boujoli ki k ap kenbe l. Pa m nan ase piti, m ka di, men li kenbe l, m anfòm avè l. Ok, apre sa, mwen mare l byen atache l. Apre sa, devan tèt mwen, mwen demele l byen, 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 byen demele. Donk, fò tout tèt nou byen demele pou l pa fè yon bouf, ok? Pou kòmsi chou a byen, byen, byen plat. Apre sa, m ap fè l plizyè pati pou m te ka byen kouche l, ok? M ap aplike jèl mwen. Apre sa, m ap bwose l pou l te ka byen plat. Mwen bwose l, bwose l pou l byen plat, pou l te ka melanje avèk lòt chou m te fè avan. Ensi de swit, m pran l branch pa branch. Apre sa, lè m fin byen, byen, byen bwose l, m ap retire elastik avan, ok, pou cheve devan te ka melanje avèk rès cheve dèyè a. Epi m ap rebwose l ankò pou l te ka byen sòti, pou l te ka byen kouche. Mwen renmen lè bagay la byen fèt. Par la suite, m ap itilize ti chouchou m nan. M renmen fè chou bouda poul avèk chouchou sa. Franchman, chou a byen, chou bouda poul la byen sòti, ok. E m redouble boujoli a pou l te ka byen bagay. Pati m pi renmen an se edges. Donk, avan, m te konn itilize bwòs a dan, wi. Men, ann fè ti chanjman. Ansyen bon toujou bon, kwa. Ok. M aplike, m mete yon ti kantite jèl. Apre sa, m ap fè ti mouvman sa, m bwose l, m byen trase l, jan n ap gade a la. Fò m di nou ke nou ka itilize nenpòt ki edge control. Depi nou santi li bon, li byen kenbe cheve nou, men m fè l avèk Black Castor Oil la, m twouve li bon, li, yo rete, ok, yo byen rete, yo di, sa se sur, m garanti nou sa. Fò m di nou byen ke m renmen dekorasyon e sa fè m ap itilize de ti pens sa yo pou m te ka anbeli chou m nan. M espere ke n te renmen videyo a e ke n ap fè kwafi la, byen si avèk baby hair yo. E m ap mande nou pou nou subscribe, ban m yon ti like, pataje videyo a, envite zanmi nou vin gade l tou. E bizou bizou, a byento. Ankouraje m se ankouraje pozitivite.